grate sanm wi. M vin pale pou mal bourik li a, pou kochon deng ki lakay li a, kareman l ap moute sou mwen ankò. Wè e li ki te fè sa, pou m te ka kite kòb la pou li, ebyen m ap byen kite l cheri. M ap manje yo tout nan kay la, menm yon ti bebe p ap epanye. Cheri chita la m ka di w yon bagay. Palan de sa, kòman w ye? Byen, kòman w ye? Anfòm. Kòman jounen lekòl la te ye? Trè byen, gras a Dye. Tout bagay te anfòm pou ou? Wi. Ok. Ban m di w yon bagay pitit fi m. Èske w pa renmen manman w? Wi. Ou renmen m? Wi. Men, poukisa ou pa vle antre nan sa yo ke mwen ye a? Pou ki rezon? Manman, m pap ka di w anyen non, paske men menm, m gentan chwazi wout levanjil, e pa gen anyen ki ka fè m soti la. Kyèt mesye! Te m nan lari a la pou bon la menn. M konn pisans Bondye fò. Wi, pisans Bondye fò. M nan lari a, m konnen m pa ka bay menm kouche kanmenm. Pou ban m monnen, m met sou 100 dola m gen m al pwomennen dlo a. Bon, pisans Bondye fò. Fò m poze m la papa. Ye, ye, mon pote. Frè m, eskize m wi. Vin pale w silvouplè. Mwen menm? Wi, silvouplè. Ou konn se bagay sa k toujou nève m, afè lè m ap pale ansanm avè w pou w ap mete bagay levanjil la. Ou pa konn ou toujou gate san m avèk sa? Antanke yon pitit, mwen fè tout sa m kapab pou m elve nou, m ap pase mizè ansanm avè nou. Ban m di w yon bagay, lè w pa vle kanpe bò kote m nan bagay dyab yo, ou pa wè Taïna? Èske w pa wè sa l fè? Li rete bò kote manman l. Kidonk, nenpòt sa k ap pase, anyen mal pa ka rive l. Men ou menm, tout senn lajounen, yon bib, yon chan desperans. Ou wè, m ap di w sa, apati de jodi a, bagay bib, chan desperans sa, m pa vle sa yo lakay mwen. M pa vle bagay levanjil la ap repete lakay mwen. Ou konn sa k pase, nou de pitit fi a, mwen renmen nou anpil. Mwen vle ke pou nou bò kote m, pou nou rantre nan sa ke mwen ye a. Pou n ap sèvi dyab yo ansanm avè m. Lè yon bagay pral rive nou, ban m di w yon bagay byen. Ou wè lekòl ou, se mwen menm ki peye l. Ou pa mande, manmi, kijan w fè peye lekòl chè sa pou mwen? Ou pa janm di m sa. Manje, rad. Mwen menm? Wi, silvouplè, pale. N ap mete, sandal nou, se mwen menm. Men si m ta di w kote m jwenn lajan sa yo, kisa w t ap di? Ebyen, wè tout kòb sa yo k ap fè tout bagay sa yo. Monchè, se mande m ap mande nan lari a. Rezon fè m ap mande, yo mete m lekòl, m rive nan wout, m pa jwenn moun ki ede m peye lekòl la, m fè oblije. Mwen menm m te vle al fè yon ti biznis, tankou m te vle al pwomennen kèk chache dlo. Men m konsa dola mwen m pa konnen si w ka jwenn menm yon monnen paske m pa idantifye konbyen. Men yon monnen si w ka ban m te met sou li, m ta achte yon ti chache dlo m ta al pwomennen. Monchè, m pran li swen pou m tande sa w ap di m nan. E, men kòm ou di m ou bezwen al vann kèk sachè dlo, so, m pa gen pwoblèm ak sa. Wi. Men, kisa yo di w m ye, ou wè m mache, ou wè m tankou yon moun k ap mache bay oubyen kisa? Non, jis. Manti manman! Dyab la pa gen pouvwa pou l ba w lajan sa a. Epi w ap demanti m? M di w yon bagay w ap demanti m epi w kanpe nan figi m pou w ap di m manti? A vle di tout sa yo m ap di la se manti? Bondye k bay yo? Oh waw ou fè m sezi wi. Gade w tenten mesye m di ti piti ou konn sa k pase? Pa kite m nève non. Ou konnen lè m fache sa m ka fè? Wè sa m di an se li k ap fèt. Toutotan m la mwen pa mouri. Wè yon moun ou pa ka sèvi dyab yo? Kòm son timoun ou ye men si w wè sa m ap regrèt sa pou ou w ap soti nan kay la. Paske m p ap sèvi ak de granmoun. M tou prèt anvi sot nan kay la. Humm. Sa vle di jan w ap pale a son bagay serye? M pa konprann. Se bagay serye w ap pale a? Twouve sa nan ou non, men depi kòm se a di se m ap mande se moun, se mande m ap mande. Sa vle di m mande tout moun. Men poukisa w chwazi kanpe mwen menm? Non, e pa swa pase nan zòn nan. E nan zòn nan m ap mande. Tou dènyèman la. Men, w ap mande nan zòn nan, èske m make zòn sou mwen? Kontinye mande nan zòn nan. Non, bon m di w. Mesye, lè w ap mande, lè e pòv ou ye, w pa wè kiyès k ap ba w. Si l te konnen mezanmi, e tèt a l t ap mache wi. Non plis ankò fò m al nan bitasyon. Paske avan m kwaze yon timoun, kareman l pa ka vide m atè. Sa k ap pase la? Hum! E m konnen, mwen menm, m twòp pou latè. M twòp pou moun ki fin fè m nan wi, m pa bezwen pale w pou Techka. Wè Techka, m pral fè l tounen yon jwèt. M pral achte kay li a nèt. An, sa vle di jan w m wè w kanpe la, se bagay serye w ap pale. Sa vle di tanke pou w sèvi dyab yo, ou tou prèt pou w kite kay la. Ebyen se sa granmoun. Kounya la gad yon kaka mesye. Kounya ou fin fè timoun nan, li soti pi ba tou. M di timoun nan pou l sèvi sa m ap sèvi yo. E konnen l pa konnen kisa dyab sa yo fè pou li wi. Men ala timoun engra, ala timoun sanwont papa. Mwen wè mwen menm, toutotan ke li pa vle chwazi sèvi dyab yo, afè bib la, avè afè legliz la, mwen menm anndan bout kay mwen an, sa ap koupe sèk, l ap fout mouda l la, li p ap janm al legliz ankò. Lè yo pòv ou pa konn kiyès k ap ba w kiyès ki p ap ba w. Ou jis tcheke tout moun. Se menm jan m ta di w, lè polisye ap tcheke machin, li pa konn sa k kòrèk ak sa k pa kòrèk. E de menm sou menm ka sa ye. Monchè, gon grenn bagay ki atire m nan sa w di a. Wi. E ou wè m fèmen telefòn mwen, donk pou m kapab pale ansanm avè w, paske sa rete nan memwa m. Donk, yon jèn gason, ou gen avni devan w, men ou pa wè kòmsi nan bote w, nan kalite w, ou jis chwazi vann yon sachè dlo, but se yon bèl ide. Donk mwen menm m pa gen pwoblèm pou m ede w a sa. Epi tou, ou wè sa w pataje avè m la, avwè gon zanmi m menn, yon patnè m menn, manman l mouri menn, li pa gen moun kòmsi pou ede l. Donk li kanpe lekòl, m di l al vann sachè dlo a menn, misye fache sou mwen kareman, misye manke tire kou sou mwen menn. Wi, alò eskize m wi, sou menm ide sa. Kòm ou di ou te gen yon patnè manman l mouri, yon ti patnè wouj? Yeah, misye. Kervens. Wi, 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 Kervens. Monchè, banm di w, wè misye, misye konnen mwen. Misye konnen mwen, nou konn misye kèlke tan. Ou konn misye byen? Byen. Misye e frè m menm. E mwen ki salopri a. Aye mande, se mande, tounen kap mande ki rele salopri mwen menm. Alò, m te konn, men sa m te konn di misye. M te menm mande misye si l pa kwè kot paran l gen kòb pou ta menm pran kòb la. Pou n al brase biznis lan, aprè n ta remete l ankò. Fò misye sote m, misye sote m, m kite misye nan liy li a, men m pran liy pa m. Mwen m ap wè mwen menm avè l, kiyès k ap rive? Monchè, kòm ou di misye se zanmi w, èske ou pa eseye kòmsi pale avè l? Pale avè l, li sote l sote m. Mwen m chwazi fè wout a m kòm misye zanmi m li ye. Men, e kòm ou menm ou chwazi fè sa, so m prè. Pou m ede w, e m panse ke w ap ban m nimewo telefòn ou, epi pou nou kapab jere sa pou ou. Wi, m ap ba ou li. E mete l mwen. Non, mwen mete, non, mete l mwen pito. Mwen ka mete l pito, mete l pito. Ban mwen l. E 35. 35. 42. 42. 75 24. 75. 24. 24. Yeah. Salopri. Wi, salopri. Wi, ok, pa gen pwoblèm non. M panse m ap rele w pou m ka jere sa. Men annatandan, kenbe ti bagay sa. Ok, mèsi anpil patwon. Pa anpil non men. Mèsi anpil patwon. Jere mawa sa. Alèz patwon. M pa rete non frè. Pa gen pwoblèm. Ke Bondye pote yo sou wout la wi. Pa gen pwoblèm non. Dakò frè m. Se pisans Bondye a bon vre. Bon pou m pa ta di pisans Bondye bon fò m ta mouri. Wi. Wè, se pa fò la te konn dam ki te fè m kado 1000 goud. Pi sa m poko wè kote konbyen l ye non. Men m konnen m ap pran l kanmenm. Antouka m ap fè tchèk pati devan m. Jèn gason konsa misye chwazi vann dlo menn misye pa wè kòmsi nan kalite l menn nan bote l menn yow misye fre menn epi misye chwazi al vann dlo a menn epi lòt ti vakabon misye al vann dlo misye sote menn antouka kòm misye chwazi fè sa m ap ede l pou l kontinye ak kous li lòt ti vakabon. Pou manman m di m konsa, li foure tèt li nan yon tenèb ke m pa menm ka sèvi bagay sa menm. E men menm m te chwazi wout levanjil, pa gen anyen ki ka fè m kite l men menm. Kòm li di m kite kay la, m espere Bondye ap fè m jwenn yon moun sou wout mwen kanmenm pou m te ka asepte.